Oh yeah, epi tou, m li tout kòmantè yo guys, apwopo de dènye videyo ke m te lage. Se sa m ap di nou. Pip pip! Nwèl ale, Nwèl tounen, chak ane nou gen randevou. Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave, jodi a m tounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou men. Anvan m kòmanse videyo a, m ap di w byenveni sou channel mwen, m ap di w joyeux Noël, Merry Christmas, Feliz Navidad, tout lòt bagay yo, tout lòt lang ke m pa pale yo, se menm joyeux Noël la, se yon sèl Nwèl ke nou tout la nou ap fete men. Jodi a la, li fè aktyèlman minwi 43 men. So mwen fèk fin vlope tout kado ke mwen genyen pou mwen kapab bay fanmi m avèk zanmi m yo la. So mwen fèk vlope tout kado yo la, sa se, bon, met kado yo anlè pou m ka wè yo. Wè, tout sa yo se kado. Tout sa yo se kado, sa se kado. Gen kado la. Talè, ban m fèmen laptop sa. Paske m pa bezwen mizik ankò. Yon mizik m t ap fè. Epi tou, sa, wè, tout sa e kado. Gen kado toujou, wi. Oh, kado sa twò lou. M pa ka leve kado sa. Kado sa twò lou, men. So, si nou menm nou ta renmen wè kado sa yo, kiyès ke m pral bay yo? M poko fin si ke m ap fè videyo kote ke m ap bay kado sa yo oubyen avèk kote ke m ap resevwa kado sa yo men. So, si nou ke nou ta vle wè kote ke m ap bay kado sa yo avèk kado ke m ap resevwa yo men, bay videyo a yon like men. Gen kado toujou wi guys. Oh. Wè, tout sa yo e kado. Tout sa se kado. Tout sa se kado. Oh, m pa ka leve sa, sa twò lou. Kado sa twò lou men. Se yon bout fèy ki nan kado an. Apre sa, gon gwo tonton kado men ki anba la. Oh, m pa santi m ka leve kado sa pou m montre nou guys. Epi tou, gen yon lòt kado espesyal men. Kado espesyal sa, se kote kado espesyal lan? Oh. E kwè kounye a m wè kado espesyal lan la, mezanmi. M gentan wè kado kote l fè la, Jezi? Kote? Oh, men kado espesyal lan, guys. Kado espesyal lan, li nan sa, men. Gade sa kado an ekri. Kado an ekri Samuel Dave YouTube fan, man. So, kado espesyal sa, se pou nou ke kado sa ye, men. So, m ap ouvè kado sa nan videyo sa ke nou menm nou ap gade an la, guys. Sa se kado an, men. Ban mwen mete kado an la. Jan m di w la, si ke w ta vle wè kote ke m ap bay tout kado sa yo ansanm avèk fanmi m, zanmi m, men. Bay videyo sa yon like, man. Epi tou, yeah, m ap poste videyo sa kote ke m ap montre nou ki kado ke m jwenn. Epi tou ki kado ke mwen bay lòt moun yo, man. So, ban mwen mete kado sa yo nan kwen. Paske kado sa yo twò lou pou yo rete sou janm mwen. Ban mwen mete yo anba, man. Paske mwen pral ouvri kado ke mwen pral ba nou, ke mwen pral bay fanatik mwen yo an kounya la, man. So, mwen pral ouvè kado sa kounya la. Epi tou, pou nou kapab kontinye ansanm avèk videyo an, man. So, jan m di w lan, guys, m mete tout kado yo nan kwen, man. So, yeah, sa se kado ke m pral bay fanmi, zanmi, bagay sa yo, moun ki chè ansanm avè m yo, sa se kado pa yo m sot vlope la, man. M fèk sot vlope yo la. M annik sot travay, m te sot travay bò 9 è yo, epi tou m annik vin lakay mwen. Jis kounya la mwen resi fini, man. So, wè, kado sa menm, kado sa menm. Bon, kote m rive, e papye kado an fini, man, se pyese m oblije pyese kado sa. But e pa papye a ki enpòtan, man, se jès lan ki enpòtan, menm ke se pa bay lan ki enpòtan, but se jès lan. Si ou menm ou pa jwenn kado, si ou menm ou pa bay yon moun yon kado, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, paske Nwèl lan se pa sa ke li ye, Nwèl lan se lanmou, se renmen youn pou lòt, man. So, si ou pa gen yon kado pou bay yon fanmi ou, jis pataje yon bèl ti moman ansanm avè l, man, montre moun nan ke ou renmen l, montre moun nan ke li chè pou ou, man. So, se pa bay sèlman ki enpòtan, man. So, yeah, guys, jodi a m vin di nou yon gran mèsi tou, man, e m vin di nou Merry Christmas, Joyeux Noël. Franchman, m pa konnen kisa pou ke mwen di nou ankò. Nwèl se youn nan pi bèl fèt ke mwen menm mwen renmen, man. M pa konnen pou nou menm, but Nwèl se youn nan pi bèl fèt ke mwen menm mwen renmen, man. So, nan tout gwo fèt nou konnen ki genyen nan ane an, se Nwèl lan ki, kòmsi, ki favorite mwen, se li menm mwen pi renmen, man. So, yeah, mwen prale ouvè kado sa, but anvan mwen ouvè kado ke mwen ap ba nou, ke mwen ap bay fanatik Samuel yo, ban m ap rele Kalebra, man, paske misye te di m li, misye pa t ka vin la pou l te fè videyo ansanm avè m, but li te di m pou mwen rele li. So, ban mwen rele Kaloulou kounya. espere ke Kalebra ap pran telefòn nan, paske nèg sa li pa janm pap dòmi, men wa di son fanm gwòs. So, ban m rele Kalebra, man, pou m kapab fè Kalebra di nou Joyeux Noël, Merry Christmas, man. So, m espere misye pick up telefòn nan, paske e li ki te di m rele l. Come on, Kalebra, come on. E pa dòmi misye ap dòmi non, fim l ap gade wi. Kalebra, come on! Alright guys, wè, Kalebra pa pran apèl lan, so ban m rele Kalebra yon lòt fwa. M espere Kalebra pran apèl lan, man. Come on, Kalebra, fò w pran apèl la. So, si m rele Kalebra yon dezyèm fwa, Kalebra pa pran apèl lan, man, so m ap oblije bay vag. M ap tann apèl la fin sone. Come on, tout tan sa. Dyesèl m vwa l ap fè wi. But ok guys, so m rele Jefferson, man, e pa fòt mwen. E pa fòt mwen, wè m rele misye, m pa jwenn misye, man, mwen te jis, misye te di m li te vle di nou Joyeux Noël tou, but kòm li pa la, m ap fè sa pou li. M ap di nou Joyeux Noël nan plas Jefferson nan, man. Mwen espere ke, kisa Jefferson te ka di? Mwen espere nou pase yon bon ane, mwen espere ke tout bagay ke nou swete yo vin yon reyalite, man. So, yeah. So, Jefferson, m pale pou ou, man, m espere ke sa w t ap di. So, kounya la, man, an nou ouvè kado ke mwen pral bay fanatik Samuel Dave yo, man. Kado sa, se yon kado ki, se yon kado ke mwen menm mwen deside ba nou, guys, pou tout sa ke nou fè pou mwen, pou tout sipò ke nou ban mwen, pou tout jan nou toujou gade videyo m yo, jan nou toujou like videyo m yo, pataje videyo m yo, but se sa k fè ke mwen deside ba nou kado sa, but se pa sa ki enpòtan sèlman, men se pa sa ki nan sa ki enpòtan sèlman, paske e se pa nou tout ki ap gen chans pou nou jwenn li, se kèk gen moun k ap gen chans pou nou jwenn li, but si ou menm, e pa ou menm ki gen chans ki genyen, man, so jis pa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ap gen yon lòt fwa, ap genyen plizyè kado k ap bay toujou, man. So jis rete branche, man. Se pa sa sèlman ki konte, man. So, ban mwen ouvri kado an pou mwen kapab montre nou, guys, kisa ki nan kado an. So, ban mwen ouvè kado an. Oops, m chire bagay lan. So, yeah, guys. So, men kisa ki nan kado an. Nou poko fin wè kisa se po kado an. Sa se po kado an, m pral montre nou anndan kado an. Sa se po kado an, gade po kado an byen bèl, man. Li di Merry Christmas, Joyeux Noël. Oh, gon bagay anndan kado an la, guys. Joyeux Noël, Merry Christmas, man, se sa ki di anndan kado an. So, ban mwen ouvri kado an pou mwen kapab montre nou kisa ki nan kado an. So, 1, 2, 3, bam! So, men sa ki nan kado an, man, se 1, 2, 3, 4, 5. Se 100 dola Tonton Noël deside voye bay fanatik Samuel Dave yo, man. So, se 100 dola, tonton, 100 dola sa, Tonton Noël deside voye li pou fanatik Samuel Dave, ki toujou ap gade videyo li yo, ki toujou ap sipòte li, man. So, yeah. 100 dola sa, se pou nou ke li ye, guys, se pa pou mwen, se pa pou Kalebra, se pa pou okenn moun, lòt moun, se pou fanatik Samuel Dave yo. So, kounya la, ban mwen di nou kijan ke nou pral fè pou nou kapab genyen nan, pou nou kapab genyen yon pati nan 100 dola sa, paske mwen pa t vle kòmsi bay yon sèl moun li. Mwen te vle kòmsi separe kòb lan avèk plizyè moun. Kòmsi m te vle separe li, fè li avèk plizyè moun, man. Paske m pa t vle kòmsi yon sèl moun genyen. Paske si yon sèl moun genyen, m ap santi li yon ti jan kòmsi, pou valè moun k ap gade m, so, epi tou se yon sèl moun ki genyen, li p ap fè m byen. So, kisa ke m ap fè? M ap retire l, m ap mete l moso, moso, man, pou chak moun ka jwenn yon bagay, man. So, n ap kase kasav lan pou nou tout ka manje yon mòso, man. So, kisa ke m ap fè? Ban m wè, si li 100 dola, ban m wè, si m ap, ok, li 100 dola, m ap chwazi, m ap, m pa janm ka di mo sa byen, non. M ap chwazi 10 moun pou mwen kapab bay yo chak la. M ap, ok, you know what? M p ap voye kòb lan. M p ap voye kòb lan, but m ap mete minit pou nou. M ap mete minit Digicel oubyen Natcom pou nou. Jis pou nou kapab kontinye gade videyo m yo, man. Lè m mete minit lan, m espere ke nou fè yon plan entènèt ansanm avè l. M pa konnen si l ap pase oubyen si l pa pase, but m espere ke nou fè yon plan entènèt ansanm avè l pou nou, jis pou nou kapab kontinye gade videyo m yo, gade videyo lòt YouTuber yo tou, man. So, m espere ke se sa ke nou fè ansanm avèk minit lan. So, se sa ki fè ke m ap pataje 100 dola sa an plizyè mòso, man. So, kijan ke ou pral fè pou kapab antre nan tiraj la? Li byen fasil, ou pa bezwen fè anyen, anyen, anyen. Sèl sa ke w ap, m di w pa bezwen fè anyen, apre sa m pral di sèl sa w pral bezwen. But, sèl sa ke w ap bezwen pou fè, w ap bezwen pou kapab kite yon kòmantè anba videyo sa. Se sa sèlman ke w ap bezwen pou fè. Sa sèlman ke w ap bezwen pou fè pou kapab antre nan tiraj sa, man. So, jan m di w la, m ap chwazi 10 moun pou m kapab mete minit pou yo. Yeah, li byen fasil pou kapab antre, man. So, kisa ke w ap bezwen pou fè? W ap bezwen pou kapab kite yon kòmantè nan videyo sa ke w ap gade an la. Ki kòmantè pou w fè? Ou pa bezwen kòmsi kòmante e kòmsi, kisa, kòmantè pou fè a, jis kite yon kòmantè kòmsi ki pozitif, yon kòmantè ou pataje, m pa konnen, nenpòt kòmantè, men di yon moun Joyeux Noël, pataje yon bagay ansanm avèk yon moun, fè kè yon lòt moun kontan. Nenpòt kòmantè ou kite anba videyo sa, l ap antre nan tiraj la. Paske lè m pral chwazi moun ki genyen an, se kòmsi se yon website ke m prale epitou m ap annik klike epitou y ap chwazi 10 moun ban mwen, man. So, jan m di w lan guys, jis kite yon kòmantè anba videyo sa. Lè w fin kite kòmantè anba videyo an, bay videyo a yon like, man. Bay videyo a yon like, guys. Silvouplè, bay videyo a yon like. Epitou lè w fin like videyo an, like videyo an paske jodi an se Nowèl li ye, man. Se Nowèl li ye. Se sèl sa ke m ta vle pou kado Nowèl pa m nan, se fè kè nou kontan, fè kè pa m kontan. So, sèl sa ke m ap mande pou nou fè, like videyo an, epitou abòne ansanm avèk, like videyo a epi abòne ak channel la, epitou pataje videyo a ansanm avèk yon lòt moun, man. So, yeah guys, se sa yo sèlman ke w ap bezwen pou fè pou kapab antre nan tiraj la, se kite yon kòmantè anba videyo sa, nenpòt kòmantè ke li a. But, kòmsi, menm m di nenpòt kòmantè, but si yon moun di yon vye bagay, si e li ke m chwazi, m ap pran yon lòt moun. But, kòmsi, si w kite yon kòmantè ki pozitif, yon bèl kòmantè, ou tou deja antre nan tiraj la, paske nenpòt kòmantè ke ou fè ki pozitif, l ap antre nan tiraj la. So, yeah guys, se sa ke Nowèl te pote pou nou. So, ban m mete kado pa nou an la, ban m mete li nan plas li, paske m pa vle kado an vante, man. Si ke nou menm nou ta vle, m poko konnen si ke m ap fè kòmsi yon vlog demen si Dye ve pou m montre nou kòman Nowèl mwen te pase, bagay sa yo, pou m montre nou reyaksyon moun yo lè m ba yo kado yo, oubyen pou m montre nou ki kado ke m fè. M ap mete tout sa yo nan yon sèl videyo, but m poko konnen si m ap fè l. Depi ke mwen gen tan, m ap fè li kanmenm, man. So, yeah guys, rete branche, man. Abòne ansanm avèk channel lan. Lè w fin abòne, klike ti klòch ki bò kote l lan pou w kapab resevwa notifikasyon chak fwa ke m poste videyo m yo. Ban m wè si m kapab jwenn Kalebwa ankò. M ap eseye rele Kalebwa yon dènye fwa, man. So, si m pa jwenn misye, m ap oblije bay vag. M pa konnen si misye ap dòmi, paske m kwè misye pral travay demen si Dye vle, so li ka ap dòmi, se sa k fè ke li pa reponn telefòn nan. So, yeah, ban m ba Kalebwa vag. M p ap rele Kalebwa ankò pou m pa leve misye nan dòmi, man. So, yeah guys, so se sa ke m t ap di nou. Oh, epi tou yon lòt bagay tou. Dènye videyo ke m te poste an, m li tout kòmantè yo. M li tout kòmantè ke nou te fè yo. Ban m di nou yon bagay, guys. Ou wè lè w renmen yon moun, ou pa renmen yon moun poutèt yon bagay. Ou pa renmen yon moun poutèt li konn fè yon bagay. Ou pa renmen yon moun poutèt li yon bagay. Ou renmen yon moun paske w renmen l. Ou renmen yon moun pou tout sa l ye. Nenpòt jan ke moun nan ye an, w ap toujou renmen l ke menm jan ke l ye an. Pa gen anyen k ap kraze lanmou sa, pa gen anyen ki ap fè w sispann renmen yon moun paske gon bagay ki chanje nan li. So yeah guys, m ale wi man, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo, m ap di nou tout lan joyeux Noël man, joyeux, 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 joyeux Noël man. So non pa m se Samuel Dave, pa bliye follow mwen sou Instagram, w ap wè Instagram mwen li devan m nan la guys, lè w fin follow mwen sou Instagram, epi tou kite yon kòmantè pou kapab antre nan tiraj lan. So, n ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo. Peace out!